Pou moun ki pa abitye avèk non sa, nou se frè Kenny. Ou se pitit kay la. Maten an nou santi sou kè n pou n pale avè w. E nou genyen yon bèl sijè pou nou pale avè w maten an. Se separe w avèk lespri de parès. Di yon moun sa pou mwen. Gade moun nan nan zye di sa, di ou bezwen separe w avèk lespri de parès. Maten nou vin pale de parès, nou bezwen separe nou avèk lespri de parès. Parès se yon espri li ye. E gen 3 bagay ki fè trè souvan nou pa ka pwogrese sou le plan espirityèl oubyen finans oubyen moralman nou pa ka pwogrese. Premye bagay la se parès. Dezyèm nan se neglijans. Twazyèm nan se endisipline. Ou ka repete avè m? Sa m di premye a? Dezyèm nan se neglijans. Twazyèm nan se endisipline. Donk, se 3 bagay sa yo k anpeche kretyen avanse. E pafwa, nou panse n ap travay pou Bondye, epoutan n ap travay kont Bondye, san nou pa rann kont. Pa gen moun ki endisipline k ap reyisi nan travay Bondye. Si komite a chita yo bay yon prensip bazik anndan legliz la, kòman pou moun reyaji. Menm si w t ap fè 100 jou jèn, depi w pa aplike prensip yo, ou p ap janm jwenn ak Bondye. Alò pafwa n ap rele anmwe vole anlè, e pa bagay serye n ap regle. Se disiplin fè nou pa ka rive. Ou pa wè pafwa asanble a di yo pa mete chèn anndan asanble sa. Men yon moun pou jan l vye bwòdè li menm li met chèn li. Lè sa menm pastè a koupab. Pastè a oblije kite l antre paske l se pastè, li pa vle pou di moun nan e men sa doktrin nan di wi, gade sa pou wè. Pastè a pa vle pou moun nan fache avè l, li oblije kite l rantre. Lè sa ni moun nan, ni pastè a, yo tout nan yon menm sak. Kèlkeswa achibishòp yo mete vin la, kòman yo rele yo? Evèk, pa vre? Bishòp, trishòp, depi l pile pye nan sa pastè Peterson, evèk Denis di, li ka fè konbyen tan ap preche la, moun ap di amèn, men li pa janm preche pou Bondye vre. Paske Dye se yon Dye de disiplin. Menm si fanm, ou wè fanm nan ka krache dife, menm si mari l te ougan, depi l pa respekte mari l, li pa gen anyen a wè ak Bondye. Ou pa wè anpil fwa nou legliz la vre, nou anpeche jèn yo konvèti. Sa k fè yo pa vle konvèti? Nèg yo ap jwe mizik. Lè w ap jwe mizik, fò w jwe bon mizik. Kretyen toujou kwè nan degaje. Kretyen toujou kwè nan debat, y ap debat, y ap degaje yo. Se lespri povrete k fè sa. W al aprann kouti, donk se kouti w vin aprann, aprann kouti a byen pou w fò. Lè yo wè w pwodwi se yon frè ki nan asanble primitiv ki fè vès sa. Men, kretyen al aprann, yo konprann ke yo ka degaje. M ap degaje m kanmenm. W ap fè yon manje, se degaje w leve bonè fè manje a byen pou manje a gou. Lè yon moun vin achte pou l pale lòt moun, pou lòt moun anvayi komès la, anvayi mache a, anvayi an kote w ap vann manje a ki se kòmès ankò, restoran. Men yo degaje kanmenm. A, m ap degaje m. Non, se kretyen mwen yo pa kwè nan degaje. Bon, m ap poze w kesyon la a. Kiyès moun maten ka di m yon bagay Bondye fè, Bondye te mal fè l? Avèk nou m ap pale. Non, ou mèt gade, gade tout èv Bondye yo. Kiyès moun ki wè Bondye te fè yon bagay li mal fè l? Non, ou mèt pale avè m. Pa gen moun la k ka demanti Bondye? Fè m wè nou fòme ase. Tout sa Bondye fè, li fè ak mèvèy. Se konsa ou menm tou kretyen lè w fè yon bagay, fò w fè l ak mèvèy pou yo di wi, sa se yonn nan moun Bondye yo. Ou se kretyen ou marye, se pou maryaj ou kòm yon modèl. Lè yo wè pou di anpil moun pou n ap goumen, men moun sa yo ap mache kapasite isit la, monchè moun sa yo sove deja. Fòk lavi nou temwanye de Bondye nan syèl la. Se sa nou bezwen. Nou bezwen detache nou ak lespri de parès. Pafwa nou legliz la vre nou pa itil anyen. Nou kwè nou gon sèl priyè Senyè ou konnen. Sèvitè Bondye w al lekòl se pou fò, se pou ekselan. Ou pa nan pran poul. Fò w pran poul ou ka vòlè yon bèf, se menm mouvman l ye, menm vòl la. Se prensip, se pou w fò. E, men Olivier la, pa gen ki m ta vin fè mwayèn 6, o papa m pase, vin fete avè w. Non, mwen m konn premye lekòl tou. Se yon moun ki premye a, yon moun ki dezyèm nan, ou menm fè mwayèn tou lè yo pwodiwi. Bon, si Bondye ap bay konesans, se pa nou k pou egare. Bondye pa ka papa nou, se nou k ap priye l, n ap bay konesans, donk n ap degaje pou nou fè mwayèn 5. Manti! Laparès, endisipline, neglijans. Y ap redwi w. Ou konprann? Pafwa, menm lè yon moun vin adore, moun nan degaje l. Senyè, ou konnen. Non! Depi jou pastè Peterson di, sèvant se ou k ap adore dimanch. Se pou kòmanse priye, si w ka jene, jene. Lè w vin la a, se pou laglwa Bondye desann anndan. Paske w peye yon pri, yo te mete w sou pwogram. Men, o m a degaje, m ap vini kanmenm. Sa w vin fè la a? Jèn nan pa ka. Lè w vin nan yon pwogram, fò gen nèg ki konn jwe mizik byen, k ap rale kèk kout kòd. K ap byen, fòk nou degaje nou. N ap vann, fòk nou gen teknik jan n dwe vann. Kòman pou n rale moun vini. M gen yon biznis Dadash. Pa gen nèg ka di lè w al ladan l, menm si w te move, m ap vide dlo sou ou. Yeah! Ou pa ka di m koze pou fè m fache. Se biznis pa m li ye, m konn jan pou m pran w. Fò m pale avè w dous pou w vini. Lè w move m di w gade m avè w pou w wè. Ou pa wè jan nou sanble? Se menm papa ak papa nou. Ou gon jan w pale. Moun mole se konsa. M pral di w yon bagay. Sa ka rive nan ras soti a. Pa janm gon modèl. Pa janm gon moun ekselans. Men paske Bondye rele w, Bondye ap fè w se yon modèl pou gon istwa k retrase nan fanmi an ankò. E pa, lè Bondye rele w, Bondye pa rele w pou vin gaspiye w non. Bondye rele w lè yo wè w pou yo di, oh! Gad sa Bondye ka fè. M pral di w yon bagay. Pafwa w al koutize yon fanm. Yo menm di lakou w soti a ou pa dign pou ret koze a fanm la. Nan fanm sa. Fanm sa wap koutize a kiyès ki fè l? E pa Bondye? E ou menm kiyès ki fè w? Men poukisa yo di w pa dign pou koze a fanm sa? Ou pa gen anyen. Ou pa ka reponn avèk anyen. Men m pral di w yon bagay. Menm si fanm ou pa ka reponn avèk anyen, paske ou menm ou konprann Bondye e ou foure w nan Bondye, ou ka fè fanmi an gen yon renome ou menm sèlman. Men se kòman ou konprann Bondye a. Pastè Peterson, la Bible dit Jezi Kris fèt ki kote? Yon kote li fèt? Nazarèt. Pas, Dyak Camille, depi nan tout pase Ansyen Testaman yo, èske ou te wè yo janm pale de Nazarèt? Non! Kisa moun gen a wè ak Nazarèt? Se yon vil imilye. Prèv la tèlman gran, lè Filip rankontre avèk Natanayèl, Filip di Natanayèl, Nou jwenn Kris la, moun ki t ap vin mouri pou peche nou, nonm Nazarèt la. Sa misye te di? Misye di, Nazarèt, ki bon bagay ki ta pou vini vin sou latè, epi se la a pou l ta soti? Ou konprann? Tèlman vil la imilye, Filip di, si yon bagay serye t ap vini vre, se pa la l t ap fèt. Tèlman vil la imilye. Labib eksplike Jezi Kris fèt ki kote? Nazarèt. Premye bagay ki pral leve Nazarèt, saj yo gade, yo wè yon etwal ki, etwal la file. Yo di depi lè yo y ap viv etwal ap file, pa janm gon etwal ki file konsa, sa se yon bagay espesyal. Bat bravo paske Bondye espesyal e Bondye fè w yon moun espesyal. Bat bravo, di m se yon espesyal kay Bondye, di m se yon espesyal kay Bondye, di maten an Senyè mèsi paske w fè m se yon moun espesyal lakay ou. Pawòl etwal sa pa ko file. Premye gwo bagay ki fèt, lè saj, moun ki dirije pa yon wayòm, yo gen yon gouvènman, yo pa lib. Epi lè yo pati dèyè etwal la, pou y al wè kote etwal la desann. Ki kote etwal la ale? Yo wè ti bebe sa ki kote? Nazarèt. Amèn. Se pa nenpòt moun ki ale la non. Kiyès ki al la? Lè saj. Pile Nazarèt. A Akoz de ou gen gang dwe pile teritwa w. Se sa w dwe fè. Lè saj. Lè saj yo rive Nazarèt, sa yo fè? Wa a te di yo konsa, Ale, tounen vin ban m nouvèl la. Sa di, nan lespri wa a, se pou ta trangle ti Jezi. Nèg yo tèlman wè mirak la, sa yo fè? Nèg yo mete ajenou, sa nèg yo fè? Nèg yo adore Jezi. Bat yon bravo maten an, vin adore. Di maten an, m vin adore Jezi. Fè pale, pale, pale. Di maten an, mwen vin adore Jezi. La, men se mwen k la. Di mwen m vin adore Jezi. Saj yo pile Nazarèt. Akoz de kiyès? Akoz de kiyès legliz la? Mwen yon moun di moun nan fè wòl ou a Bondye a non. Gade nan zye di Bondye gen sipriz sou lavi w wi frè m. Ah! Saj yo pile Nazarèt. Bon, pandan m ap pale la, ki vil sou latè kounye a ki gen valè ke Nazarèt? Tout touris ta renmen al la, akoz de kiyès? Paske se la Jezi te fèt. Mande yon moun, ranbrase, di kisa w vle maten an. Se di kisa w vle pou Bondye fè pou w maten an. Ah, ranbrase yon moun, di kisa w vle pou Bondye fè maten an. Labib di li se Dye yè a. Li se Dye jodi a e li se Dye. Balanse men w anlè pou di Bondye mèsi. Waw, balanse men w anlè. Waw, balanse men w pi wo nan sal la. Nou selebre pa lèzeli. Balanse men w anlè. Adore pa. Amèn, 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 amèn. Balanse men w pi wo. E pa ti legliz non mesye. Legliz la gen mèt wi frè m. Pase men w anlè, pase men w anlè. Alelouya. Venez kè soufran, chante sa. Venez kè sou. Balanse men w, balanse men w, balanse men w, balanse men w. Waw, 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 waw. Balanse men w pi wo. Amèn. Pran dezisyon pou di pawòl sa a devan twòn nan. A Jezi nou. Amèn. Oh, Sentespri. Amèn, amèn, amèn. Legliz la selebre. Waw. Pase men w anlè, pase men w anlè, pase men w anlè. Selebre lavi, selebre lavi. Alelouya. Amen. Letènèl nou lwanje. Alelouya. Pase men w pi wo, pase men w pi wo. Chante nou selebre. Pase men w anlè, pase men w anlè. Di l mèsi, di l mèsi, di l mèsi nan sal la. Bondye konn konsole moun. Ah, waw, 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 waw. Alelouya! Waw. Ouch. Waw, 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 waw. Mèsi Senyè. M santi si moun di yon bagay la. E moun m ap di la sa ap rive mentnan. Sa m ap di a la. M ap di sa sou lavi yon moun e sa m ap di a ap rive kounye a akoz pawòl Bondye a. Gon moun ki la m ap di w yon bagay sekrè. Kòbo ou wè Bondye te bay manje pou te bay Eli a, li pa ko mouri non. Li la toujou. Si w vle, ou mèt rele mwen sa m di a. Mwen di kòbo Bondye te bay manje pou te bay Eli a, kòbo sa a li vivan toujou. Se pa se pa yon ti bèt ka detwi men se kòbo Bondye li ye. Mwen di l li pa ko mouri li la toujou. Eli se yon kòbo etènèl paske l pou Bondye, Bondye etènèl. Maten an m mande menm kòbo Eli a pou Bondye voye l lakay ou aswè a maten an. Kòbo Eli a. a, gon moun ki gon chagren la. Gon moun menm pou l manje. Se nan gwo pwoblèm, mwen m di w kòbo Eli a pako mouri. Chak moun gon jou chak gon jou kay Bondye, maten an se jou pa w, mwen mande kòbo a pou l rantre lakay ou paske l vivan. Parès, neglijans, se sa pou siveye. Ou ka fè 100 jou jèn, 40 jou jèn, men parès pa kite w fè yon pa. E pa gen moun ki parese k ap rive. Mwen t ap pale nan semèn pase, pawòl Bondye di nan Eklezyas 3, yon tan pou chak bagay sou lèsyè. Mesye, gen de pwoblèm nou genyen, pa pwoblèm Bondye yo ye, m toujou di sa. Dye bay tè. Gen nèg ki sipoze travay tè. Ou lekòl, aprann. Ou se pwofesyonèl, chèche travay. Men lè w pap fè anyen, mesye, ou pral pale Bondye mal. Èske Bondye ap desann vin travay pou ou? Non. Chak moun ki la dwe fè yon bagay. Ke ou travay. Ke ou pa travay, w ap granmoun yon jou kanmenm, e yon jou w ap mouri kanmenm. Bondye pale nan Jenèz chapitre 17, li di Abraram, pou ke m siyen kontra avè w, non sèlman fò w fè sa m di w fè, men fò w viv entèg, fò w viv san repwòch. Depi w ap dwe san rete ou pa ka priye. Fò w travay pou w manje avèk swè nan fon w. Ou pa ka rete pou kwè nan rakèt. Pwovèb chapitre 13 le vèsè 11, li di lajan w fè fasil, li pa lwen fini. Men lajan w fè nan di, l ap fè pitit. Depi w parese, ou pa deside pou viv, ou pa ko zanj. Lòm gen kò, lòm gen nanm, lòm gen lespri. Nou nan kò a toujou, fòk nou manje, fòk nou bwè, fò medam yo achte yon soulye, fò mesye yo achte yon vès. Èske w ka al vòlè pandan w kretyen an? Non, ou dwe travay. Efezyen chapitre 2. Le verset 10. Mèsi. Al li vèsè sa pou wè. M pa gen tan pou m fè li la. M ta renmen li vèsè sa wi, pastè. Efezyen 2 a. Menm si m pap li lòt yo. Efezyen 2, vèsè 10. On moun jwenn li pou wè. Bondye kreye lòm nan lespri pou lòm kontinye travay pou Bondye. Dye pa fin travay. Apre Dye kreye tè, kreye syèl, tout bagay, Dye pa fin travay. Men Dye kreye lòm pou lòm kontinye fè rès travay yo. Nan Jan chapitre 14, le vèsè 11, Jezikri di fòk nou kwè nan mwen. Menm si nou pa ta kwè nan mwen, men na kwè nan mwen akoz de zèv mwen yo. Si w ap viv nan Bondye, yo pa janm kwè yon transfòmasyon nan lavi w, yo pa janm kwè yon lòt bagay de nouvo fèt nan lavi w, èske w ka pale de Bondye la? Non! Nou pa travay. Dèfwa nou parese, depase. Nou legliz la, sou le plan espirityèl, nou pa avanse. Ou gen 15 an legliz la, ou gen 10 an legliz la, ou pa ka fè yon lekti, ou pa ka fè yon priyè, ou pa ka fè anyen. Non. Kisa w vin fè? Sou le plan finansyè, fanm dwe fè komès. Jèn fanm dwe aprann metye. Nou dwe al lekòl. Ou pa kab gaspiye tan w. Tan pa pou w, tan se pou Bondye. Yon lè w pral rann kont sou tan Bondye ba w la. Chak jou ou leve, ou manje, ou bwè, ou sou TikTok, ou sou Facebook, apre sa ou dòmi. E lè w fin granmoun, kisa w pral viv? Ou pral rayi moun pou sa yo genyen? Ou pral di Bondye pa t renmen w vre? Nou fache legliz la? Ebyen mwen nou pa di anyen non tris wi. M wè pou yo pa di anyen la. M pale dwòl avèk nou? Pastè, m ap sispann pale wi la. M wè pou yo fache. Efezyen chapitre 2 vèsè 10, pastè, ou jwenn li? Tande sa l di. Se Bondye ki fè nou. Wi. Nan Jezikri, nan Jezikri li kreye nou. Wow. Pou nou ka fè anpil bon zèv nan lavi nou. Yeah. Daprè sa li te pare davans pou nou te fè. Pastè, sa w di a la se yon mesaj pou m ta ansenye pandan yon mwa. Li di se Bondye ki fè nou, e li di ankò Bondye fè nou nan kisa? nan Jezi. Dye fè lòm e Dye fè yon lòt lòm rezen. Dye fè lòm, lòm pèdi, lòm chite. E Dye, poutan Satan konnen Bondye fè lòm mal. Poutan Dye, chak moun ou wè k la a, li gen, ou wè Kenny, e poutan gon Kenny rezèv. Pawòl la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Lòm ki pa bon an, sa l fè? Li pase, kounye a, yo rene lòm de nouvo. An kiyès? An Jezi. Nou mouri ak an Jezi, nou vin yon lòt lòm de nouvo. Dye jistifye nou devan Papa a kounye a, nou ka priye, nou lib paske gen yon lespri ki pase pa le sang vèse ki jistifye mwen avè w. Bat bravo di Bondye sa mèsi. Dye fè nou flote an Jezi. E l di ankò, poukisa? Pou li pale de zèv nou yo. M ap di yon gwo koze la. Èske zèv Bondye ka travay nan lavi yon moun pandan moun nan gen zèv Satan toujou nan lavi l? Man yon moun, di èske w konprann sa yo di la? Di èske w tande sa yo di la? Al li Kolosyen chapitre 3. Zèv Bondye pap janm travay nan lavi w pandan w gen zèv dyab anndan w ki pako dechouke. Galat chapitre 5 le vèsè 17, al li yo. Zèv lachè. Fò w detwi yo nan vi w. Fòk yo mouri dabò. Dye fè nou ankò pou travay li. Dye fè w pou sa? Pou travay li. Lè yo wè w. Se pou yo di mesye nan zòn sa a, pa gen jèn fi pou rete tout nèg nan krèy, nan malpwopwete, nan voksal. Men m wè 5 ladan yo la ki legliz tou prè a la. Monchè moun sa ap fè efò. Lè sa sa w fè a di sa l ye. Gloire à Dieu, glwa pou ou tou. Amèn legliz la. Yo di jèn gason avèk zam, jèn gason ap fimen, nèg pa al lekòl, yo gen ti wonm nan pòch yo. Men ou menm chak lè yo yo vin resite. Ou kwaze bra w. Men afè pou nou legliz wap rale dit poul an kachèt pou al retrase vòlè kabrit, vòlè bèf, vòlè tè, vòlè poul, menm vòlè. Pastè, an nou gade non Pwovèb chapitre 20 le vèsè 13. M pap fin dekòtike yo nèt non na fini lakay nou nou menm. Depi wè moun parese. Li pap janm reyisi. Gen fanm ki kwè nan bote yo, chak jou al devan miwa, gade fòm dèyè yo, gade fòm devan yo. E kare! Alò dèyè w la, moun konn manje, moun konn manje kò. Se pa jwèt la nou mèt de moun la. Oh m gen bèl fòm, m gen bèl stil. E kò w la, ou pap mouri. E kare la. Gen fanm wè pa rive, sa w panse? Gen fanm wè k echwe, sa k echwe l? Se fòm li wi. Li gen bèl fòm, lage foto sou TikTok, sou Facebook, pou yon nèg ka chwazi l. Ak moun vis wi, moun gaspiye sou latè wi. Ah, gaspiye tan w. Ah, gaspiye tan, oh m bo gason, fanm ap renmen m. Eeh. Gen desen, gen destine. Desen ou depan de Dye. Dye kreye w, se Dye k trase w jan w ye a. Men destine w depann de ou. Moun pa viv san vizyon. Moun pa viv san pwojè. Ou se bèl fanm, wap la lè wap vin legliz, gade pou wè, se pou mache pi byen. Nan kòw la. Ala egare la. Desen e destine. Desen ou se Bondye ki trase sa. Men destine ou depann de ou. Pou mayi a kwit, fòk yo bal dife e fòk yo mete dlo ladann. Depi wè mayi a sèch, li pa gen dlo, li pa gen dife, sa kap pase? Lap rabi. Ou ka rabi ou menm. Ou te ka bo, bo gason vre, lè w te lekòl la. Epi lè yo wè w yo di, oh, m te wè misye nan lekòl wi, nan lise a. Gad kijan misye fini. Gen nèg ki te di, oh, oh, y ap bwè tafya. Y ap bwè tafya pou yo kouri dèyè pwoblèm. Nèg la sou, oh, m gwòg la wi men. Kare, moun san nanm avèk ou gwòg ou a. Ok, ok, oh, ou gen pwoblèm, ou bwè kleren. E lè w fin sou? Lè w desou, e pwoblèm nan lale. Mande kò nou ap vin bagay la. Gen moun ki kretyen k bwè gwòg tou wi. Gen moun ki kretyen k bwè gwòg. Yo bwè l nan boutèy robisto. O, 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 On ti grim la, on ti boutèy tranpe, e, li fè fredi, ban m bwè on gwòg. Moun sou konn gen bon sans. E, lè w ap bwè kleren, lè w ap bwè kleren, on kou kleren, se 4 jou l fè nan san w, wi. On kou kleren, se 4 jou l fè nan san w. Lè w bwè l chak jou kounye a, l ap vin pi fò ke san an, l ap fè san an tounen dlo. Kretyen pran pòz, o yo gen ti boutèy tranpe, o y ap bwè on ti gwòg pou gòje yo. Pa mèt tèt bare manman. Epi, yo gen yon bèl kantik wi, yo gen yon kantik yo renmen wi. Senyè, men m nan liy nan, Senyè, men m nan liy nan. Tafyatè konn nan liy. Non, se bon koze w ap bay yo. Pwovèb 20. Pwovèb 20 vèsè 13, sa di, tande, tande, tande. Pwovèb 20 vèsè 13, men sa l di. Anpil nan nou ap gaspiye tan, gaspiye tan tande. Alelouya. Tande. Pa renmen dòmi twòp. Sa yo di la legliz la? Pou w pa vin pòv. Legliz la, sa yo di la? Pou w pa vin kisa? Repete ankò, sa yo di la? Pa renmen dòmi twòp. Depi w ap dòmi anpil, w ap pòv. Ou gen yon mari, tout nèg leve nan sizè, y al chèche yon bagay yo fè. Mari w la menm, ou li rete, aah. Epi ou menm ou rete, o, o, ma, mari m dòmi byen. W a manje dòmi an. Kèk dòmi ou dòmi byen w lan. Mwen menm nèg la leve. Leve. Men la, men tout nèg leve, ou menm leve tou. Si w pa al fè anyen, al priye. Priye! On moun ap dòmi depi nan nevè, sizè, li rete. Gade wè tèlman egare, yo bwè konprime yo ka dòmi. O m pa gen somèy non, o m pa bon ti konprime. Ey! Nan lavi gen 4 sezon, se pa vre? Gen le tan, lete, lotòn, livè. Gon sezon. Dye pa vle w dòmi anpil. Se pa somèy ou pa genyen. Se Dye k diminye somèy ou pou ke w priye plis, pou lavi w ka chanje. Konba w, tout tan konba w ap chanje, Dye chanje w liy. Pafwa li minwi, ou wè moun ap dòmi, se oklè, se pa konprime pou al bwè. Ajenou pou mete pou dòmi pran w sou jenou. E lè sa a, pou moun ak devan w lan pou l chavire. An, si w pa gen somèy, se siwo pou al bwè. Se pou met ajenou pou dòmi pran w sou jenou an. E pa tout moun kap bay sa yo la. Au sentier de la gloire, Jésus-Christ nous conduit. E pa tout moun kap di, de victoire en. Ebyen se sa l vle di wi. Kretyen, ou pa dòmi san priyè. Lè l minwi inè, se la pou chèche fas Bondye. Paske nan nwit gen 3 tan. Gen le temps de la bénédiction, se 6 è a minwi, le temps de la domination, se minwi a 3 è, an tan de viktwa, se 3 è a 6 è. Donk a chak lè, syèl la ouvè pou yon rezon, pou yon bagay tonbe espesyal, ebyen ou menm fò w devan twòn Bondye pou w ap chèche sa w dwe chèche a. 6 è, somèy, 9 è, minwi, somèy, kòman w ap fè pwospere? Labib di lè w dòmi anpil, l ap fè w kisa? L ap fè w pòv. E gen nivo ou rive nan povrete, Pwovèb 19, Pwovèb 9. Pafwa gen tèlman ou pòv, menm fanmi w rayi w. Ou wè yo pa di amèn, yo nève. Gen jan w pòv, menm fanmi w pa vle wè w. Sa w ka itil moun? Sa w gen pou pote moun? Y ap fè reyinyon ou vini, yo di, men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini. Men l ap vini. Men pa itil la. Men l ap vini. Pwòp pa bon pou moun, l ap fè w pòv. Pwovèb 19, vèsè 15. Tande sa l di. Pwovèb 19, vèsè 15. Separe w avèk lespri de parès. Sa di, Pwovèb 19, vèsè 15, sa di. Parès fè je ou toujou lou. Sa yo di la? Parès fè je ou toujou lou. Sa yo di ankò? Moun ki rete san fè anyen ap rete grangou. Ap rete kisa? Moun ki rete san fè anyen, se kòman l ap rete? Koulye a, sa a, m pa bezwen di anyen ladan l. Bon, gen moun ki di konsa, dòmi lajounen se avantaj pòpyè. Pòpyè ou toujou lou. E pa sa Labib di la a? Pòpyè ou toujou gwo. O, o, m gen anpil somèy. Ou gen anpil somèy? Ebyen, oke. Dòmi anpè, dòmi anpè. Dòmi anpè. Ou gen anpil somèy? Sa poze, papa. Tout moun ki te reyisi, ewo de la Bib, se moun ki aswafe, moun ki peye pri, moun ki pase moman nan pye Bondye. Men ou menm ou kwè nan somèy. Oh, m pa ka dòmi non, m pral achte yo, men siwo ba yo wi, ti konprime ba yo achte wi. Yo ka dòmi. Dòmi anpè. Sòlda. Yo pa janm abiye sòlda pou al dòmi. Men yo abiye sòlda pou fè kisa? Pou al nan lagè. Amèn legliz la. Nyaj ou pap janm, lapli pap janm tonbe si nyaj ou pako plen. Mwen di w lapli ou pap janm tonbe, sa m di la, si nyaj ou pako plen. Yo di woy men lapli, lapli ap fè waa, talè l bo li kanpe, poukisa? Nyaj la pako plen. Defwa nyaj la plen, moun ap rantre byen pwòp, epi yo ta yo di woy men lapli, minwi inè, lapli a tonbe. Poukisa? Paske nyaj la plen. Parese pap reyisi. E gen de moun pou reyisi li paka zanmi w. Lap baw vye konsèy. Ah. Map li dènye vèsè pou nou ale. Pwovèb 6. Vèsè 6. Jodi a, se pa mwen k pale non, Bib wi k pale la. Wè gen moun ki parese, lè wap pale nève. Oh oh misye, misye nan manke moun dega la. Map manke w dega pou byen w. E pou byen w. Ey, moun kap mande pa janm gen valè non. Ey, on moun ap baw lap respekte w? Depi w wè moun baw, bal tou. On moun fè w kado 1 milyon dola, ou fè l kado on galon lèt, li baw, ou bal tou. Depi w pa gen anyen pou ba moun, depi w di onè, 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 yo di, men l ap vini, men l ap vini, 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 vini. Se pou travay, al aprann metye, fè ti moun al lekòl, granmoun degaje w fè yon komès, nèg ki gen tè andeyò, al travay tè, vin legliz la chak dimanch oubyen chak lè se li vini, al travay. Lè madanm ou gen yon pwoblèm ki rive nan fanmi l, epi l ap tann ou vini. Ou wè fanm non bòt, frè Jakebi. Depi w wè manman l mouri, lè l pa ko wè w, li rele piti. Kan nou ap vini, mete rèd pi fò. Wè biwo, ou wè kay, ou wè kay, ou wè kay, ou wè kay. E ou menm ou prizon, ou di, ou mèt, ou mèt, m la, m la. Amèn legliz la, m la. Menm si w te pa, l ap kriye. Anmwey! Kan l ap vini. Wè biwo! Wè kawè! Wè kawè! Frè vini pe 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 rale mouchwa w siye figi l. Amèn legliz la. Depi w wè moun pa gen lajan, moun mouri ou kriye 2 fwa. Pa al vòlè, men degaje w pou travay. Pa janm kite y ap bay legliz la, y ap fè ofrann ou menm ou pa ka bay. Premye fwa ou pa ka bay, dezyèm ou pa ka bay. Se pa ou sèlman ki genyen, yon fwa ou degaje w pou di mwen menm. M pap ka rete jan m ye la. Li li vèsè a non. Pwovèb 6, vèsè 6, sa di. Ou menm parese. Wi, y ap pale avè w la wi. Al pran leson nan men foumi. Sa ou di la? Parese, kote ou ale la? Bon, pastè Peterson mèt kanpe la. Tande, èske foumi gen chèf? Foumi gen chèf? Èske nou menm nou pa gen chèf? Foumi pa gen chèf. Non, pa gen chèf nan foumi. Nan foumi pa gen senatè, pa gen depite, pa gen prezidan, tout foumi se foumi. Men poutan foumi yo antann yo. Depi w wè moman li sèk, moman fè cho, sa foumi yo fè? Foumi yo al travay, sa yo fè? Yo mete kisa? Manje lakay yo. Lè lapli ap tonbe, èske w konn wè gwoup foumi nan lari? Kote yo ye? Èske yo grangou? Sa k pase la? Y ap manje paske yo te gen nan depo. Yo te gen nan depo. M'en moun ki la di èske w gen nan depo? Alon levanjil mesye. Ebyen m pa preche pou nou la m ale. Nou fache? Gade kèlkeswa moun k ap travay. Gon jou Bondye ap gade pou l wè, li ap di en en, entèl ap travay lontan, ban m al wè ki travay li fè. Li se papa travay la, ou se pitit la. Ou pa konprann? Ou dwe travay. Depi w wè moun pa parese, Li pa pitit Bondye, se kout pitit, paske Dye se yon Dye de travayè. Amèn legliz la. Menm si w wè lavi a nwa pou ou, depi w gen konviksyon, ou gen desizyon, ou gen detèminasyon, ou retire lespri de parès, ou retire neglijans, w ap reyisi kanmenm. Moun ki te meprize w yo, moun ki te di w p ap janm anyen yo, kounye a, y ap vin gen obligasyon pou yo mande w prete. Kounye a, lè yo fin mande w prete, epi w ap pase, ou byen bwòdè, ou pa legliz debòdè. Epi y ap di, À Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire, tout est à lui, à Dieu soit la gloire. Amèn legliz la. Dieu seul est saint, Dieu seul est fort, tout est à lui, à Dieu soit la gloire. Tande, depi w se predikatè, dèfwa, ou pa bezwen nan di moun, o m mande, o non de Jezi, non. Kèlkeswa moun ki malad la, paske pawòl Bondye di m pawòl la se yon pisans. Anba pisans pawòl m ap preche a, se pou pisans pawòl la frape maladi a pou l delivre o non de Jezi. Pa bezwen touche w, ou geri vre. Kèlkeswa moun ki gen yon lespri povrete k ap mache dèyè l, paske yo mande pou n travay, pou n bon egzanp sou foumi yo. M mande lespri k mache avèk richès, se pou l antre lakay ou o non de Jezi Nazarèt. Maten an se pou w resevwa lespri de laglwa. Se pou gen yon dife sot nan syèl la. Se pou l boule tout pay ki te anbarase w yo. Maten an m mande pou w pwospere a tous égards. Ka pawòl la di swa san alarm e san frayè. Se pou Bondye pran swen chak moun ki la. Se pou nou tankou se yon boul dife pou dyab pa ka fè nou anyen. Se pou nou triyonfe nan dòmi kòm nan zeklè. Se pou nou batay. Se pou gen yon gwo manto k sot nan syèl la. Se pou tonbe sou nou o non de Jezi. Se pou van lavi a pa ka anpeche nou. Amèn alelouya. Mwen, alelouya! Mwen espere maten an, se pou gen yon linèt espirityèl ki rantre nan de zye w maten an. Waw! Waw, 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 waw! E kèlkeswa kote non w te ekri nan yon kaye, m pran san Jezi, m mele li avèk lide yo, m al efase non w o non de Jezi. Ah! Pase men w anlè. Di mèsi paske dèt mwen yo peye. Pase men w anlè. Di dèt mwen yo peye. Ah, pase men w anlè. Selebre lavi monchè. Pawòl la ki di, Pastè Peterson, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Pase men w anlè. Repose. Pase men w anlè pitit. La ou byen kache. Waw. Bondye di, menm si papa w te peche, menm si, pase men w anlè, menm si manman w te peche, men pawòl la di, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Ba mwen bravo pou pawòl sa monchè. La grâce a surabondé. Ah, mon sèvitè mèsi. Bonjou, m ale, n a wè ankò. Mèsi. Bondye. Frape men w pou grenn pawòl sa yo ke w sot tande. Frape men w, frape men w, valorize Lespri Bondye. E maten an, e menm ke lanmè, menm ke lanmè, l ap bon pou ou, e pa vre? Gen de pawòl ou gen dwa tande, sa ka rive, gen de ti feblès ke w te gen nan lavi w, sa ap ede w ou menm pou w kapab reyaktive lavi w dekwa pou w ka repati. E pa vre? Si w te renmen dòmi, lè sa a, kounye a w ap konnen, lè w dòmi, se pòv l ap vin fè w pi pòv, lè sa a ou pral diminye sou dòmi an. Epi w ap lapriyè, epi w ap aji. E pa vre? Ya, se enpòtan. Maten an, m ap di avèk legliz la, avèk chak moun ki anndan asanble primitiv, ou menm k ap sèvi Bondye maten an, e m ap di w, menm ke w ta wè tout bagay parèt nwa, menm ke w ta wè w nan yon sikwi fème, ou pa konn si pou moute, si pou desann, e m ap di w sa sensèman, Bondye konnen w la, tande. Bondye ap sekirize lavi w. E pafwa, lè w konn vrèman santi ke anyen pa mache pou ou, ou santi ke lavi parèt difisil, epi ou pral wè se gen de moun k ap parèt kote w k ap di w, Sèvant, ede m nan lapriyè, men kisa k kanpe devan m. Epi ou menm, si w ta pran pou w ta esplike l nan kisa w ye, li menm li pa t ap janm vin mande w. Men piske ou menm se afè Bondye w ye, menm ke 1000 ta tonbe sou bò goch nou, 10 000 sou bò dwat nou, nou pa bezwen pè anyen paske Bondye nou an, l ap pwoteje nou. Frape men nou pou. Bondye ankò. Frape men w bay Bondye glwa. Li menm sèl li merite. Frape men w pou Bondye pou tout pawòl ke ou sot tande. Mèsi.